Jodi a, nou pote pou ou yon challenge. Men jis avan nou kòmanse challenge lan, e n ap remèsye tout fanatik ki te abòne e pataje yon grenn videyo nou, ki te like li pou nou e ki te kòmante l. M ap di nou mèsi paske san nou menm travay lan pa ka vanse. Jodi a mwen pote yon challenge pou nou. Challenge li ye a se chak moun genyen 6 bwè la. Kèlkeswa moun ki fin bwè 6 pa l lan avan, li oblije ranpòte laviktwa e genyen kòb sa. Nou pare mesye? Nou toujou pare. Kèlkeswa moun ki fini bwè avan 6 pa l lan, li genyen kòb sa. E pou plis avantaj, pou plis respè, moun ki pèdi a, nou di ki dènye a, oblije ba l respè l e pran lajan an lonje l bay moun ki genyen an. Nou pare? Ok, nou pare. Challenge. Mesye, nou pa vin met avè nou kanpe la wi. Sa pase? Mesye, m gon gaz ki depi, ou wè depi sou twazyèm nan. E goumen m goumen. M ouvè katriyèm nan, sanba redi, m fin bwè l. Depi lè m te bouche senkyèm nan, m pran premye kou a, m santi m pa kapab ankò. Gaz anvayi tout tèt mwen. Ebyen, ou menm ou bon, ou fè efò, ou bwè 5. Konprann? Ou bwè 4, epi tou ou debouche youn, fè 5. Mwen depi m fin bwè premye a, gaz koumanse moute nan tèt mwen. Lè m pran dezyèm nan, m debouche l, m pran premye kou, wè dezyèm kou a, m wè gaz ap moute kòmsi m wè dife ap moute sou mwen. Kòman dife? Tèlman m anvi toufe, sant gaz la, m te oblije bay vag. Yon bagay la ye la, se ou menm, si w ka pran l, ou mèt pran l, wè pa. Mwen m bay vag. Monchè, m pa ba w manti non. Bwè sa yo menm, m pa renmen yo. Konprann? Kòm nou vle fè fanatik yo plezi, konprann? Men mwen menm si e kowona, lè konsa patnè, m pap ba w manti. M te, depi sou 2, m te gentan bwè 6 pa m nan, aprè sa m tounen 4 pa w la k te rete a, m t ap gentan bwè. Sa vle di ou menm si e te kowona w t ap gen? Si e kowona, a monchè, bon si e kowona m t ap bwè, ou konn tande yo di w 6 pa m nan m t ap gentan bwè, lè w bwè 2, lòt 4 sa k rete a m t ap gentan bwè l fè 10 la. Men jis avan m poze w kesyon m ap poze w la, kiyès ki genyen kòb sa la? Bon, moun ki genyen se Top 100 li ye. Top la w genyen. San dout, san manti ou chanpyon. Wi, ou chanpyon. Yo wi. Men. Mesye m ap di nou byen mesye. Mwen m se moun m fwè, m fò nan bwè, men fwa sa a, m pa santi m kapab vre mesye. Tout sa m ka fè, ou mèt lonje l pou mwen. Pandan l ap ban mwen li, ou mande challenge Kowona. Wè, kowona. Paske. Ou mande challenge kowona. Kowona, yeah. E li m bezwen. Ou mande challenge kowona. Wi, yeah, kowona. Se li m bezwen, wè. Challenge kowona, m ap met 500 dola. W ap met 300, misye ap met 200 paske ou k mande. Mwen menm, m pral montre w kote m ka gen yo nan challenge kowona tou. Nou pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Sa se kòb pa w li ye. Ou fè l. M travay pou li, pa e lak non. Non, ou travay pou li. Ou travay pou li. Men, ak ki travay pou li a, kouzen, mwen te vle l genyen. Paske. Kòman w te vle m genyen? Hein? Mwen te vle w genyen. Ou konnen m bon ladan l. Senpleman bwè sa, m pa renmen l. Konprann? Si e kowona vre, li t ap bat ou. Ah, monchè. De tout fason, kamera, fòk mwen di nou byen. La a, m degaje m la kanmenm. M fè tout efò m kapab e m fè non m nan non Top Son Officiel. M bwè 4. M kòmanse yon senkyèm. Pa gen yon nèg la k debouche menm yon twazyèm. Kidonk, m fè sa m kapab. E m ap montre fan yo, ou mande yon challenge Corona, m ap bat ou nan challenge Corona. M pa gen pwoblèm. Ok. Tout sa m ap di, m ap di mèsi ak tout fanatik k ap gade videyo sa. M ap di nou mèsi paske nou toujou aplodi ekip Top Son Officiel la. M ap di nou mèsi anpil e toujou aplodi ekip lan paske nou gen mouvman k ap vini. Ok, nou gen mouvman k ap vini, misye mande yon challenge Corona, n ap vini avè l pou nou trè byento. E m ap di nou mèsi ankò pou yon lòt videyo. Baw. Baw.